tann m ap tann ou vini pou nou ba w nouvèl ke m renmen ansanm avèk Le Prince rekonsilye. Bòn nouvèl! M byen kontan. E se sa l te dwe ye, ou te dwe fè sa deja. Kounya w annik vini. Epi manmi, poukisa w pa, ou leve maten w annik ale nan prizon? Ou pa menm di nou si w prale. Kounya si yon bagay te rive w. Ebyen gade kòman nou atrap mwen lè m di nou sa. Si m te di nou sa tou, nou pa t ap kite m ale. Nou pa t ap kite m ale. Kòm fò m ta atrap okazyon an pou m ta ale kanmenm. Paske manman rete manman, manman gitan manman. Mwen ap pote youn la w ap konn sa sa vle di zantray. Pitit, sa w tande k rele zantray la, menm si pitit la pa bon, men ou menm kè w konekte avè l, w atache avè l. M konprann ou manmi. Dwèt ou santi l pouri, men w p ap janm ka di koupe l jete, ou p ap kapab. Men m ap tou koupe pa m nan jete. M konprann ou manmi, men. Ou pa pran l konsa non, pa di l konsa. Ou konn sa k fè, ou konn sa k fè, ou konn sa k fè w wè l konsa? Se paske yo pa arete w. Paske dam nan te anfème kay la, yo wè m aranje pou tout bagay pase konsa. Si w te arete, ou t ap wè sa. Ou t ap wè ke ou pa merite pou. Yo pa ta ka arete m bon m pa t touye l. E mwen ki te touye l. Kay kiyès li mouri? E anfème m ka anfème, m ka anfème nenpòt moun kay kay pitit moun nan mouri. E pa mwen menm ki te touye l, m pa t met menm sou li pou m te touye l. Manmi, ban m di w yon bagay. Mezanmi, pa wè bagay la konsa Leprens. Antanke yon moun ki pral papa, jan a menm lanmou ou wè w ap envesti nan pitit ou a, se menm lanmou sa tou m envesti nan Cassandra, m pa t konnen si te yon moun konsa l t ap soti. Manmi, ban m di w yon bagay. Cassandra fok li peye pou sal fè ok. Peye l pou peye pou sal fè a men sa w wè m di nou an m di nou an gen lafyèv nan prizon an ou ta wè sa. Se vre kè w ap fè w mal men fok li peye pou sal fè a jis kite moun nan rejwi pèn li ok paske li merite l eske li pa merite l? Li merite l men si m te gen yon konprime menm m ta pote ba li, yo pa kite m antre nan prizon avèk valiz mwen. Manmi leve al nan chanm ou paske ou sou vrèman sou emosyon, leve al nan chanm ou mèt leve. E di pou m ta di nou, se wè pou nou ta wè eta pitit la nan prizon an. Pwoblèm nan m ale wi. M byen kontan rekonsilyasyon an, bòn rekonsilyasyon e m rete kwè ke n ap rete soude pou lavi, pa gen anyen ki pral vin separe nou ankò. Mèsi manmi. Men sa n pran la bebe? Baby, vi nou vrèman konplike. Vi nou vrèman konplike e m pa kwè n ap janm sispann soufri non. Paske depi nou nan koneksyon avèk yon moun Cassandra, n ap soufri. Alò ou santi manmi an di w kijan zantray li ap rache? E kòmsi tout sa l te fè m yo, l mete m sou chèz, tout sa l te fè m yo, se pa anyen, yo pa vle di anyen. Se pa anyen. Ah kòm li te sekoure nou nan anpil bagay cheri, ann pa bay sa twòp twòp enpòtans ok. Cheri pou m pa bay bagay sa enpòtans? Ann kite li, ann pa bagay li men kòmsi. Mwen baw manti m pa santi m renmen manmi ankò. Relax cheri. M gentan santi m pa gen san pou li paske manmi an kankou on tanbou de bouda li ye kòmsi tanto l la tanto l la. Relax, relax baby. Apre sa pou byen di w se yon lòt ti dam m te byen avè l. Kounye a la, apre tout difikilte sa yo, kounye a mwen m te menm deyò m t al lakay li. Li pa wè sa pou l fè, l al bay tripotay sou mwen ak mennaj ak mennaj mwen. Li alèz li. Apre sa, apre sa yon lòt bagay ankò. Kisa l te ye? Se yon dam. M te yon fè moun kay. Epi m te nan lari, moun nan li nan kay l ap anpile. Kay la e te kay papa m li te ye. M elimine dam nan pou m te ka ret nan kay la. M panse tout sa yo ki fè m la. Humm. E kòman w konnen fè degout? Pa rapò avèk mennaj mwen an. Paske li te vin tèlman damou ti dam ke m di w li te ret avèk manman m nan. Ou pa fè l anyen. Nou t ap fiyanse. Kounye a la, m t al nan fiyansay la. Kounye a, m te tire sou manzè. Men genlè yon kou rate l te ye paske m te mete l sou chèz. Bondye fè pou li, li genlè mache, m pa konnen. Men si e pa t sa, m t ap elimine l nèt bay nou kout rèv nan la. M pa jwe non devan mennaj mwen. Ou tèlman damou nèg sa, ou pa elimine l. M pa elimine l non, men e pa pou di se bon l bon non, poutèt sa. Li pa fin bon devan m la. Ni li menm ni nèg la. Bon nèg la kounye a l fè m vin pi rayi l toujou. Apre sa, yon istwa bagay sa yo ye, e sa k fè m la. Men m pa t ap ka gad sa konsa, pito e la m ye. Kisa w konte fè apre lè w fin sòti la? M ap vanje deyò paske m poko fini non. Apre sa m fin pran la, ou panse m ka gad sa konsa? Non. Oh. Ni li menm, ni Leprens. Bon menm manman m menm nan. M pa, kòm m wè l poko vin wè m la, e gran chans. Menm li menm, si e pa t manman m li te ye, m t ap elimine l lontan sa paske li te ban m twòp pwoblèm. Li mete m deyò tout sa yo e akoz paske l te mete m deyò a k fè m te elimine dam li te anfème kay la. M benyen kay m rete kay papa m. Kounye a la li pran l pou l anfème l. M oblije elimine dam nan pou m ka alèz mwen menm. Paske vi nan lari a pa t bon pou mwen, m pa t ap ka rete menm. Salut pa bliye ou sou chanèl paw lan ki se Elite Production abòne a chanèl la siw renmen travay nap fè a aktive ti klòch de notifikasyon yon fason pou pa rate video nap poste sou chanèl la touswit abòne ansanm avèk chanèl Fodji aka kap fè yon bon travay m garantiw ke w pap regrèt chanèl Fodji. Aka a, se la ke nap jwenn orijinal feyton sa ki se feyton Ti Soufri a. Jan ke nou wè l, Berrio Le Prince arive ansent Liline, jan ke nou wè l, Liline ki ansent nenpòt 6 ou 7 mwa, jan ke nou wè l, Berrio Le Prince pral genyen yon bebe ansanm avèk Liline bagay yo jan ke nou wèl ki vrèman konplike nan moman ke nap pale la yo jan ke nou wèl manman Cassandra li menm kap plenyen manman Cassandra kap soufri ki pa ka manje manman Cassandra ki toujou rete stil ap soufri paske pitit li arive nan prizon e pa bliye ke se Cassandra li menm ki mete tèt li la paske Cassandra li menm se youn nan moun ki tap bat kòl ebyen nan bat kòl Cassandra jwenn ansanm avèk ansanm avèk zo grann li paske se Sa Cassandra te fè, Cassandra menm ap peye tout sa ke l te fè yo ebyen Cassandra li menm ki stil toujou ap soufri stil toujou ap pase mizè jan ke nou wè l la. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa ki se chanèl Elite Production. Kidonk ou pap regrèt paske se la wap jwenn bèl analiz feyton ti soufri an. Jan ke nou wèl Cassandra kap pase anpil mizè nan prizon an kote Cassandra li menm se youn nan moun ki te fè anpil mal e se Kasandra ki te touye Landou ebyen gen yon sè Landou ki ap menase granmoun nan paske li pa wè Landou ebyen Kasandra te gentan fè bwa pou Landou, Kasandra nou wè son manman mechan li ye kote ke li menm te arive tiye Landou paske Landou te an kominikasyon ansanm avèk Le Prince, Landou te gen lanmou pou Le Prince e se bagay sa ki arive fè Kasandra li menm ale rale yon zòrye e peze kou Landou, tiye Landou, kidonk Kasandra ki gentan tiye yon total de 2 moun nan feyton sa, jan ke nou wèl, bagay yo ki vrèman, vrèman konplike. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou, yon fason ou pap rate videyo nap poste sou chanèl sa ki se Elite Prod Haitian. Jan ke nou wèl, jan manmi an ap pale a, ta sanble manmi sa ap parèt anfas 2 moun sa yo ki se Liline epi Berrio le Prince. Èske manmi sa li menm ap deside kanpe anfas yo? Paske jan manmi an ap pale ke li santi doulè, doulè a di ke li menm bagay yo ki vrèman konplike. Donk manmi an ki pa ka manje, manmi an jan ke nou wèl ki li menm spaghetti devanl li pa ka manje ke lap panse ansanm avèk pitit li an ki arive nan prizon an ki an mal eta. Pa bliye se mal Cassandra tap fè ebyen Cassandra li menm kap peye tout mal li yo e ta sanble jan ke nou wè manmi ap pale a lap leve kont le prince ansanm avèk Liline yon jou kanmenm e sa kapab rive manmi an vin ranplase Cassandra ki nan prizon e Cassandra li menm ki prepare nenpòt lè ke li sòti nan prizon an fòk li ale vanje 2 moun sa yo e Cassandra jan ke nou wèl ki pa pè pèsòn e ta sanble se souf Cassandra pou ki koupe poul arive bay batay sa vag e toutotan Cassandra pa mouri batay li menm Berrio le prince ansanm avèk Liline nan li pap fini paske Cassandra li menm 2 moun sa yo li deklare se poul jwenn ansanm avèk bout yo. Merci paske ou tap swiv chanèl Elite Production nan nap wè pou yon lòt analiz.